Entènot avèk telespektatè, telespektatris Nou Pri Pri w. Nou Pri Pri w, nou konnen ki se yon platfòm ki la pou fè pwomosyon pou kilti ayisyèn, espò avèk mizik. Donk aswè a nou te nan Freaky Friday, yon bèl pwogram ki t ap fèt nan lakou Repiblik Dominiken e nou gen yon atis de renon ki sot pèfòme avèk nou ki se Francolove. Donk nou byen kontan wè w aswè a Francolove. Di nou non, kòman atis lan ye, kòman pèsonalite a ye, ban nou yon ti enfòmasyon, bay pèp la, bay fanatik yo yon ti nouvèl. E bon bagay, bon, se yon plezi aske mwen avèk nou aswè a. Donk, m panse so far, e sante a pa twò kòrèk non, paske ou konnen n ap bwè lontan. E lestomak la mande yon ti poz. Di yo sa, so, aswè a la donk nou la, nou fè yon ti enjoy avèk pèp la. Men m panse, so far, tout bagay sou kontwòl, nou pa gen anyen ki deranje. E nou la Repiblik Dominikèn, e n ap fè, n ap kontinye avèk kilti ayisyèn nan, mennen l tout kote ke n ka rive avèk li. Men mwen menm, mwen anfòm, m panse nou menm tou nou anfòm. E m prè pou kèlkeswa kesyon nou gen pou n poze. Mwen la avèk nou aswè a san pwoblèm. Ok, bon bagay Francolove. Di nou non, ou sot bay yon trè bèl pèfòmans sou sèn nan, e dotan plis ke gen lontan ke nou pa wè Francolove sou sèn. Di nou non, kòman vibe la te ye, kòman feeling nan te ye, kijan w te retwouve w sou sèn nan? Bon, kèk jou ke nou pa wè Francolove sou sèn paske m se yon atis e depi m pa gen nouvo son, m pa gen nouvo bagay k ap mennen, m toujou fè yon ti poze sou kesyon de booking. Epi tou, moun k ap pran atis pou jwe yo, alaminit ke w pa gen twòp, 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 twòp mizik k ap mennen, yo pran lòt atis ki ap mennen. Bon, se nòmal, se yon biznis, se konsa l ye, pa gen pwoblèm. Donk sa vin fè tou atis yo travay dan le sans ke pou yo jwenn sa yo bezwen an fason pou yo jwenn booking pa yo. Then, e ou konnen abitid lan se fè l chak fwa. E chak fwa nou moute sou yon stage, nou santi menm feeling nan, menm sansasyon yo, menm lanmou, menm avèk fanatik yo. So m te santi m te alèz, m te santi m te kòrèk, m te santi m te nan wòl mwen, m te santi m te nan anbyans mwen. M bay moun yo yon anbyans ki nan nivo Francolove, epi enjoy avèk chak grenn moun. So anyen pa t etranj, se toujou menm bagay yo, se jis yo pa gen nouvote pou yo chante, men tout sa m te fè avan yo, se de mizik ke tout moun pran plezi ladan yo, epi n ap avanse, man. Ok, bon bagay. Di nou non, èske se yon poz Francolove chwazi pran oubyen èske tout fanatik yo, èske pèp la kapab tann avèk yon Francolove ki pral tou fe tou flam pandan 6 dènye mwa nou konnen ki genyen, nou konnen ki rete pou ane a? Bon, atis pa janm di yo kanpe, atis pa janm chome, fò nou respekte tou, bagay la gen des hauts et des bas, gen de jèn atis k ap vini, gen de nouvo vwa yo bezwen tande, gen de moun k ap vin la ke moun yo renmen tande anpil, nou kite tan pou chak jèn ki vini, pou yo moun yo gen tan pou yo konsome chak grenn atis yo, men se pa yon rezon pou Francolove kanpe li menm. Pandan jèn atis yo ap vini, eksperyans nou konte, travay nou ap fè yo konte. M still ap travay, m still gen pwojè k ap vini, m still gen mizik nan estidyo, m still gen videyo k ap choute, m chaje pwojè. Donk, m respekte tou moman sa a, se moman King Street, se Bourik de Latalay, se Jamal, se Dankanni, se yon seri de lòt atis, se Bedjine, se Kadilak. Se yon kesyon de moman sa a, se moman chak grenn moun, you know. So, nou respekte chak sa k ap fèt nan biznis lan, nou respekte chak atis, chak talan. Donk, men nou menm nou still ap travay pou n pote de nouvote pou fanatik yo. Ok Francolove, alò nou wè pandan debi ane a gen yon tandans, anfèt rap kreyòl li sanse an bès pa rapò avèk konpa, nou wè ke konpa tout atis yo, yo vrèman ap mete talan yo an evidans, yo vrèman ap sòti albòm. Donk kijan ou konstate bès rap kreyòl nan moman? E bès rap kreyòl la li la kèk tan, paske gen yon karans de rapè, paske tout moun ap mache nan yon liy kote ke tout moun bezwen komèsyal, tout moun bezwen gig, tout moun bezwen jwe, tout moun bezwen sponsor. So sa vle di, se youn nan rezon ki fè rap kreyòl an bès. Men, se yon tandans ki gen anpil enèji, se yon tandans ki gen anpil avni. E toutotan nou pa gen jèn k ap fè l, l ap toujou an bès. Pwoblèm rap kreyòl de nos jours, se paske kantite enèji ke nèg yo te genyen lontan an, goumen pou sa w kwè a, batay ki te genyen an, se pa menm li menm. Men se si ke nan yon ti tan ki pa twò lwen, depi gen menm konsantrasyon an, menm enèji an, e rap kreyòl ap toujou sou map la, menm jan ak tout lòt tandans. Ok Francolove, nou te trè kontan genyen w avèk nou, nou te trè kontan pou ti pale sa. Zanmi entènot, se te avèk nou Francolove, yon atis ki pase de prezantasyon. E yon dènye mo, Francolove? E nou pa janm gen dènye mo, nou gen yon mo pou n fini entèvyou a. So mwen renmen chak moun ki te fè deplasman, tout moun ki te vin chante, tout moun ki te vin danse avèk nou, Mechans-T, Fantom te la, Master Brain te la, tout moun ki te vin bay lanmou an, se te yon plezi pou nou. So aswè a m kontan avèk nou. Francolove gen nouvo bagay k ap vini, toujou rete pozitif epi n ap avanse. One love. One love.